Bonjou tout moun, kòman nou ye? Jodi a, m vle moutre ke sit sa, ke lè y ap mande w 30 moun pou fè lajan an, ke se nan tenten y ap pase w. Ke swa yo p ap peye w oubyen swa y ap peye w. Kidonk m ap salye Pastè Pi, m ap salye Yvenel, m ap salye Simon, m ap salye Wins, m ap salye Roberson e m ap salye tout moun ki te ban m sipò pou m rive 30 moun nan. Kidonk mwen rive 30 moun e m pral fè pwosesis la pou m moutre èske se vre w ap touche, èske se pa vre w ap touche. Kidonk si w ap gade la, w ap wè la m gen 132 dola. Men ni m gen 132 dola. E lè m al la, m gen 30 moun. Men ni m gen 30 moun referans, referal, referans. E la m gen 220 dola ke m gen nan moun ki referans yo ke ki enskri a. Bon, kounye a la, m pral pati m moutre ke yo p ap peye. M pral touche pa PayPal. Pou m moutre, ann ale. Si y ap peye tou, m ap wè l, ann ale. Pou m ale, m ale nan Top Payout. M klike sou Top Payout. Non, padon, padon. Wi, m klike sou Top Payout, m ouvè l. M al sou Amount 142 a. Pou m ka touche 142 dola m gen an. Ok, la m rive. Men ni m pral klike sou kontinye. M klike sou kontinye. M pral moutre ke yo p ap peye. Alò zanmi ki te fè m enskri a. Men ni. Kounye a la, men sa yo di m. Yo di mwen ke cher David, your account is not approved. Li pa apwouve. Tan yo ban mwen pou m touche a, se anviwon 30 a 60 jou. Epi yo di m, you can also pass quick verification procedure test 5 immediately receive money. Yo di m ka pase anviwon 3 a 5 minit de verifikasyon epi pou yo peye m lajan sa. Men yo di m, pou kòb la apwouve se anviwon 1 mwa a 2 mwa y ap peye m kòb sa. Men, kidonk jodi a m apwouve tout moun ke sit la se yon mantè l ye. Kidonk lè m rive sou 1 mwa oubyen 2 mwa, w ap wè yo p ap janm peye m kòb sa. Sèl avantaj mwen genyen, m p ap bliye kont mwen, m ap ka toujou ouvè l e m ap ka toujou pa touche. Mwen menm se konsa m konprann li, m ap voye videyo a bay tout moun. M wè start quick verification, m klike sou li pou m wè sa y ap ban m. Men m wè sa yo di m la, you need to transfer 15 dola to Bitcoin. Si m ta vle voye yon 15 dola to Bitcoin, bon. Bon. Si m te ka menm voye kòb la pa Bitcoin, m t ap fè sa yo, m t ap voye l pa Bitcoin a tout sa. M ka touche pa PayPal, yo pa menm bay, yo pa menm bay posiblite pou voye ni kòb ni pa Bitcoin. Bon, e sèl sa m t ap moutre kidonk yon moun, e m pa ka di yon moun al fòse travay sou li, men mwen menm, bon. Men mwen menm, bè kòman m touche kòb sa, yo mete nan 30 a 60 jou, w ap ka touche l. Bon, m fini videyo a la mwen menm.